N ap di bonsoir avèk chak moun ki fè part de videyo sa. E non an se Lafleur Obed, m panse anpil moun konnen l deja. Aprè midi an, mwen vin pale nou de talan lakay. Donk, anpil jèn ki gen anpil talan, men poutan ki pa jwenn sipò gran yo. E m te tande Dany Laferrière, m panse anpil moun konn tande pale de li, yon gran ekriven ki se akademizyen. Li di yo plis prete atansyon avèk gran yo, avèk vyeya yo ki deja fin efektye vi yo, ki deja fè yon ta de choz, men poutan yo minimize jèn yo. E m santi vrèman jèn yo ta sipoze jwenn chalè gran yo nan yon sans, paske lè w se jèn gen anpil bagay ou potko fè fas kare avèk yo, e yo ap bezwen sipò gran yo. Bon, m souvan remake ke chak Ayisyen yo souvan imilye vi jèn yo, siksè yo, yo pa fè pa avèk sa. Donk, mwen vin pale nou de Caravane des Arts, yon gwoup lokal ki chita kò l nan Monri, k ap fè yon trè gran travay, yo egzèse plizyè konsè deja, ki fè anpil aktyalite. E si nou al swiv yo sou chanèl YouTube yo a, Caravane des Arts Production 777, n ap wè vrèman gen talan ki kache, gen talan ki kache men poutan k pa ka devwale akoz de petèt mwayen ekonomik. E se sa. E si yo pa jwenn chalè gran yo vrèman, imajine w gen anpil ti jèn ki gen yon ta de konesans lakay yo, ki ta travay vrèman, ki ta egzèse de metye ki o pli ta petèt te ka o pwofi de lavi yo, men domaj yo pa jwenn sipò gran yo, sa koz pafwa yo varye, gen de bagay yo pa ta dwe fè, yo oblije al fè l. Mezanmi, mwen Caravane des Arts, jan m te.